Woy! Talè, konsa menm manman w te leve w? Woy, gade l! Gade li! Sa k gen la Bro, m pa vin pou tout detay sa yo. Kiyès frero a la? M pa vin pou tout detay sa yo, bro. Silvouplè, yon enfòmasyon m ap mande w. M konnen w ka ret nan zòn nan la, yon patnè m genyen pi ba la. Misye rele Jean. Si w ka ede m jwenn kay la, l ap ede m anpil, bro. Bezwen enfòmasyon epi vin tcheke m, se konsa l parèt. Woy! Hey! Zanmi, ki detay w ap fè la? Si w ka ede m, ede m non, zanmi m. Pèdi w pèdi? Konsa manman w te leve w menm? Hein? Di m byen! Rete! Woy ay fout! Men zen m resi pran. Depi m rat m resi pran nan pèlen. Bon pa wè nan eta w ye la zanmi. Nan ki eta w ye la menm? Woy ay fout! Ou pa wè se yon ti diri 100 pay ki kanpe la a? E pa gen pòt nèg ki ka machande m. Oh! Bon blòdè ou pa wont nan eta sa blòdè? Oh! Tann yon istwa. Kote w wè blòdè a? Hein? Epi ban m di w yon bagay. Ou wè, ou konn sa k bezwen, kòm m tande se yon enfòmasyon w bezwen, si w bezwen enfòmasyon, w ap retounen vin salye m epi w ap bo m pou m ka ba w enfòmasyon an. Blòdè, m pa vini pou tout detay sa yo la non blòdè. Se yon moun m bezwen, si w ka ede m ede m. Sa vle di w kontinye avèk mo blòdè a, ou wè, ou konn sa k pase, ou wè si w bezwen enfòmasyon nan men m, m pral fout jwenn manman w pou manman w ka ba w enfòmasyon. Mwen m pa gen enfòmasyon m ap Sa vle di nan eta w ye la, yon fanm ou ye la blòdè? Waw! Wè mesye ou konn sak pase? Deplase depi m nan tande. Epi bro, twòp pale anpil tande menn, banm enfòmasyon. A monchè menn, se patnè avèk patnè nou ye wi menn. A monchè, m pral baw enfòmasyon monchè. A e kounye a ou wè sa? A monchè. Bon moun se yon demwazèl ou te ye. Enben desann sa non. A monchè, ou konnen peyi a pa bon menn, m oblije antre nan mond feminin nan paske yo plis gen kè sansib. Ok, ou gate mal wi bro. Enben vin banm enfòmasyon nan men. Mwen baw enfòmasyon monchè. Oh. Guys, nou ka wè jan kè m kontan, paske m te ka di kè kontan sa tou, se nou menm ki mete l sou kè m. Paske lè n kòmanse gade videyo de kòmansman jiska lafen, sa vrèman enpòtan pou nou. E se e pa sèlman sa pou fè tou, pou ankouraje nou, oubyen tou pou motive nou nan travay lan, ou ka kite yon like pou nou, yon kòmantè, sa ap ede nou anpil fanatik mwen. Ay, konpè m, se pa de chèche m pa chèche w la non, se kay madanm m leve m soti la. Epi m sot grapiye. Sa vle di m te ba anpil. M sot grapiye. Epi madanm Elivel ban m manje pou m manje la. Sa fè m vin kote w la. M pa wè w manje. Men konpè m, pandan w pale konsa konpè m. Ay fanatik mwen pale la konpè m. Wi. A konpè m, ou ta gentan di m sa konpè m. Ou ta gentan di m sa konpè m. Non konpè m, vin fon ti pale fanatik yo konpè m. Non m pa pale. Yo gen manje konpè m. Yo gen manje. Yo gen manje. Depi w pale y ap ba w manje. Nou di bonswa, eskize m wi paske m parèt m deranje konpè m. Men kòm li di m nou gen manje, m panse ke m ap pale avè nou, fòk nou ban m manje. Enben, pa bliye, lè w gade videyo nou yo, peze bouton like lan, e kite yon kòmantè pou nou anba videyo an, pataje videyo an tou, epi pa bliye envite zanmi w al gade videyo nou yo. Abòne avèk paj lan chanèl CCG Prodz lan osi paske sa ap vrèman ede nou anpil. Apre sa mwen map kasande, map kasande. E m konnen se sak manje pou aprè kasande. Ah wi. Depi yo baw manje sa yo, vant ou ap plen. Non, se pa sèlman sa. Men nou fè banm manje, ou fè m pale, yo pa banm manje, m al ale. Mezanmi fanatik yo nou ka wè. Cassandre pa deside rete fin pale avè nou. E nou pa gen mo pou nou ta remèsye w ankò. Pou chak fwa ou like yo, chak fwa ou pataje, chak fwa ou voye yon zanmi w, yon frè w al swiv nou. M panse se te zanmi w, aktè pa w, Dekrase. M panse pou yon lòt pwochèn fwa, n ap kwaze. Mèsi anpil.